Tout fanatik Show Tropical k ap swiv nou nan mond la, so nou konnen show ki pi hot nan moman, e show sa gentan fè pase l deja, e fiti a nou konnen. E depi gen pase gen prezan, fiti a se si nou pral bay de bagay serye. E semèn dènyè la nou te anonse yon nèg ki t ap nan show a, jodi dimanch la la se si l avèk nou. Nou konnen Sarana se mak moman an, se rechaj moman an, ou menm ki bezwen rechaje telefòn ou Ayiti, Chili tou nan kominote a ou bezwen ogmante biznis ou, se tcheke Sarana epi w ap gen Sarana nan biznis ou, ogmantasyon, kòb ap moute. Epi nou gen MG Bòlèt tou, k ap fè yon travay sipèb nan kominote ayisyèn nan Chili. MG Bòlèt ki la k ap apiye tout atis yo, tout moun k ap fè yon mouvman serye nan moman an. MG Bòlèt ki te chwazi sponsorize emisyon an jodi a, fè tout demach avèk Jude Bien-Aimé, direktè Jude Bien-Aimé k kanpe rèd avè nou. E DG Jerry k kanpe rèd avèk Show Tropical tou, nou gen Sylvestre k ap fè yon travay serye avèk e bon Sylvestre menm le pli souvan lè m site non l se batay ki mennen men nou konnen konsèp grafik ak Sak Pase TV. Ou menm ki bezwen fè bèl videyo HD nan moman ou bezwen fè bèl videyo kanaval se tcheke Sak Pase TV avèk konsèp grafik. Jodi a la m gon envite serye nan show a la, bon envite m ta sipoze peye 2 milyon pou m jwenn li men jodi a la m jwenn li gratis. Bon bagay m pat panse m tap gen gratis non men jodi a m genyen gratis se yon nèg m di w m gen prè de 10 ans e m fanatik nèg sa bon m pat janm panse jodi a m te ka wè l live nan emisyon m jodi a la mwen k sou tèt li mwen kap gen dwa pou m poze l kesyon m fè sa m vle avè l men m pap frape l twò fò paske zanmi m jodi a la nou gen Guy-Vens nan emisyon an la Guy-Vens Reggaeton Boys Guy-Vens ki gentan fè yon siksè Chili la atravè mond la pa sèlman Chili paske lè w di Reggaeton Boys se sur yo gen dwa pa konn Guy-Vens la men depi w di Reggaeton Boys Tout chikiya yo, tout chiki yo Chili ap di a ese tipo. E sa k plis enteresan an, depi yo di ese tipo, bon, ou gentan konnen gon bagay serye ki la. Guy-Vens son nèg ki fè yon siksè enòm tou Pòtoprens. Alepòk m ap gade Telemax, misye te gon, nèg yo te gon videyo ki te rele Papi Dòk ki t ap bat moun Pòtoprens. Mwen m te di, hey, depi nèg sa yo Chili yo ye, m pa konn kijan m te fè yon jou pou m ta wè nèg sa yo devan m. Men jodi a la m gen Guy-Vens. Guy-Vens, kòm premyè kesyon m ap poze w, Lè ou te resevwa apèl nou pou Show Tropical, kòman w te santi w? Avèk kisa w te fè alizyon? Bon, avan tou m vle salye Sak Pase TV, mèsi anpil ke nou panse avè m paske m renmen apwochman k ap fèt la, m renmen lè bèl travay ap fèt nan kominote a, ou konprann, mwen m gen lontan sou beton an e men m gen pe tan depi ke m ap kòmanse relasyone m avèk kominote ayisyèn nan ke yon gran plezi li ye pou mwen. E Konsèp Grafik, Sak Pase TV, m kontan. Lè m resevwa apèl la m p ap ba w manti. E m te byen resevwa l paske nèg ki rele m nan m konn se yon nèg de byen, se yon nèg serye l te ye, ou konprann. E m pwofite salye Junior Design, ou konprann, sa vle di. E d'une fois m di misye pa gen pwoblèm, m pa t konnen kisa m k ap vini sou mwen non. E jiskaprezan m poko konn sa k ap vin sou mwen. Men se si ap gen bagay. M konnen gen bagay, gen bagay. Men sèl sa k enteresan, yon nèg tankou w, pou moun jwenn ou nan emisyon nou konnen kisa sa vo paske se yon sipèsta ou ye, ou pa sèlman yon biznisman, ou se yon sipèsta ou ye. Lè w di Guy-Vens, Chili sitou, nou konnen kisa sa vle di. Paske m wè w te byen saj, epi pou nou te jwenn direksyon lakay ou tou, nou te gen anpil nèg ki te gen anpil pasyans tou, e direksyon an trè difisil. Bon, nou wè, lè yo te konn ap di gen bagay, jodi a nou wè gen bagay, nou pèdi anpil avan nou rive nan kay la. Monchè, m felisite w. Lè m wè gen anpil volonte tou paske nou pèdi, nou rele w nou di hey, nou pèdi wi, ou di a men tèl kote pou fè, men tèl kote pou fè, ou vini monchè, m felisite w pou sajès ou. Fè yon rezime kiyès ki Guy-Vens sa omwen moun yo te ka konnen kiyès ki Guy-Vens paske moun yo panse pa egzanp ou gen dwa vin la avèk yon lajan ou fè yon diskou oubyen hey Guy-Vens son nèg ki pran mizik sou daso l fè l, men pale de Guy-Vens sa kòm nèg ki pase lekòl ki fè inivèsite Chili tou. Èske ou ka eksplike moun yo kiyès ki Guy-Vens? Guy-Vens, bagay byen senp. M ka pale, m son nèg m pa tèlman pale de mwen, men le sa w di a m apresye l e m remèsye w vrèman. Byen senp, Guy-Vens gen 21 an nan Chili, ok, m rive a Chili a laj de 17 an. M rive Chili, m fin fè dènye semès lekòl mwen, sa k rele cuarto medio a, m fè dènye semès la pou m te ka rantre nan inivèsite nan Chili. M rantre a laj de 18 an, m kòmanse etidye nan Inivèsite Andrés Bello, nan sant nan sant nan. M kòmanse etidye jeni endistriyèl. Men m pa gen kòb, paske m te gen yon demi bous, ok. Men m pa gen kòb pou m te peye li, paske se papa m ki t ap ede mwen. Papa m te vin pèdi travay li Miami, bon. M pa t vle tounen Ayiti, m di bon, si m te vin avèk yon rèv, m pa t vle tounen de men m vid. M di m ap rete. M kòmanse travay. M te vann. Fò m di sa, m pa vin nan yon fanmi rich. Se yon manman avèk 7 timoun. Men ou te gen yon bèl objektif sa. Men m te toujou gen yon vizyon de vi. M te toujou vle yon moun. Yon moun respekte. Yon moun ki se yon plis nan sosyete a. Ou konprann mwen? Sa vle di, il se peut gen anpil Ayisyen pa konnen. Givens, ah, Givens, sa yon black, ah, kisa l ye? Ok, m dakò. Se panse pa l, se vizyon pa l. Moun nan gen dwa pou l panse sa l vle. Men m di l avèk anpil, anpil, anpil sajès. M se yon nèg ki trè respektye nan peyi sa. Trè respektye. Depi la grande excellence, prezidan peyi a konn ki moun ki Givens, avèk dènye moun, sa vle di moun k ap mentni lari a, moun k ap, li konn ki moun ki Givens, e Givens salye tout moun sa yo. Se sa Givens ye. Mwen kote m ye la, m se nèg, se fanatik pwogrè m ye. Fanatik byennèt, fanatik pwogrè. E pou sa m travay. Lè moun ap pale de Givens, tankou Miguy konn di l, I don't care paske m ap gen preokipasyon se lè moun pa pale de Givens. Paske jeneralman, lè w ap pale de Givens, Givens son, jeneralman, Givens ap boure. M te oblije fè w fè l, paske gen moun ki wè Givens sa, lè nèg la sot Ayiti, e sa ou te di talè a, gen diferan klas ki sòti Ayiti. Lè moun nan sot Ayiti, li wè yon black, pa egzanp, yon black prezidan, li mande kèt. Mit ayisyen e konsa li di kèt, kòman yon black fè rive prezidan? Li fè yon tole, men pa konnen black la se yon moun li ye tou. Li ka rive nenpòt bagay. Se menm li menm ki mete obstak nan vi l. Se menm li menm ki bloke l. Yo menm pale de diskriminasyon, bagay diskriminasyon talè m pral vin sou li avan sou bagay Kanal 13 la paske kanmenm fò bay yon ide. Givens, ki manje prefere w? Manje prefere m, diri a legim, sòs pwa nwa. Se trè byen. E ki koulè fanm prefere w? Non, m pa ka ba w manti. M pa gen yon konsèp. De koulè. Sa vle di, non, non, non. Depi moun nan rive. Depi m gen feeling a moun nan, m gen chimi, bon, m tiz. Depi m tiz, sa vle di mwen li mèt nwa, blan, milat, gri, jaune. Sa pa pwoblèm pou mwen. Depi se feminin, baton. Oh wi, cheri. E Givens, ki pozisyon sèks prefere w? Oh. Sa vle di lè w ap fè sèks avèk yon fi. Sizo a. Sizo a. Ebyen ba yo eksplikasyon sizo a. Bon, m ta byen renmen konnen sizo a kisa kisa sizo a. Pala, pala. Se chacha l ye. Givens, ki dènye fwa, bon, li pa p yon dènye fwa, m pa konnen, bon, m vann pou yon dènye fwa, ki dènye fwa ou vizite yon chanm kafe? Alò, m panse plizyè fwa, men ki dènye fwa ou menm ou sonje? Dènye fwa. Se nan Se nan selebrasyon siksè yon zanmi mwen. Epi misye te fon misye te siyen yon bèl kontra menn epi te gen yon dènye nwit krezi menn. Nou fèmen yon kafe bon nou pran kafe a pou nou menn. Sa gen anviwon 4 an de sla. Men, ou pa santi w nwi yon sipèsta tankou w ap antre nan yon sal kafe, bagay sa yo? Non, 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 non. Men se te yon trip. Se non trip li te ye. Fò m di w se, bon, e se youn nan kafe ki pli popilè ki gen nan Chili, fò m di w sa. Mèt li se zanmi m tou, l konnen m byen paske m travay ak misye plizyè fwa. E se yon gran antreprenè mèt kafe sa ye. Bon, lè l te rele misye, misye te konnen siksè a bagay sa yo, epi patnè m nan di misye li bezwen kafe a pou li ak tout medam yo anndan l. Li vle pou kafe a fèmen sware a pou li. Kafe chacha. Annik di l pri a epi l fini. Epi misye annik di ebyen pa gen pwoblèm se pou nou mesye. Tèt frèt. M konnen gen anpil, m konnen gen anpil nèg k ap grave cho a bon moman sa. Si yo te gen envitasyon sa se si nèg yo t ap kontan. Non, non, bliye bagay sa. Epi Givens, atis prefere w nan atis ayisyen yo se kiyès? Atis prefere m? Bon, m se yon nèg m love konpa anpil man. Se Aly Larivière man. Aly Larivière, se nan reggaeton. New Look. E nan reggaeton. Nan reggaeton, Daddy Yankee. Daddy Yankee. Kòman yon jounen w kòmanse? Bon, ann pa, ann bliye biznis, ann pale de mizik avan. Kòman yon jounen w te kòmanse? Admettons ke w ta leve a 7 è di maten. Kòman w kòmanse jounen sa? Bon, premye bagay m fè lè m leve, e m vizite chanm timoun mwen yo. Epi apre sa, m fè yon lèt a cornflakes paske m renmen sa anpil. Yon fig tranche ladan l, m limen televizyon m, premye bagay m fè. Depi m fin gade timoun mwen yo, m wè yo byen ak gras Granmèt la, m fin fè lèt a cornflakes, men televizyon m limen. M pran nouvèl, m toujou ap gad nouvèl, m toujou bezwen konnen sa k ap pase. Sa se lè w te nan mizik, men kounye a w nan biznis. Kòman jounen kòmanse? Se menm abitid la oudimwens ou varye l? Li ka varye. M kontinye de menm. Paske m konnen kounye a w nan biznis ou ka leve pi ta, li ka diferan de mizik alò. Bon, pou m byen di w, antanke atis m pa t janm konn leve a 7 è di maten. Non, men timoun yo m panse se si yo ka leve pou prepare yo, si madanm ou ap dòmi pou mennen yo lekòl, bagay sa yo. Wi, bon, jeneralman, si yo pa gen abònman. Jeneralman, se manman w ki toujou te konn mennen yo lekòl. Ah, ok. Men ou gen 2? M gen 2. Ah, sa nou byen fòme. Show Tropical pa gen bagay k ap pase nan vil la nou pa konnen. Gen de bagay nou pral di w talè, w ap di, oh, Show Tropical ou konn tout bagay sa. E, Givens, kòman ou wè sosyete ayisyèn nan ap evolye Chili? Paske avan li pat, li pat, ou pat rive sou ayisyen yo, alò m pa konnen, se pat ko gen mas ayisyen sa yo isi. Men kounye a se si nou ou vle apwoche kominote ayisyèn nan. Kòman ou wè kominote ayisyèn nan isi e ki rezon tou ki fè w ap apwoche kominote a? Paske nou panse de reggaeton, li te ka plis lòt bagay, men li pa t ap oblije kominote ayisyèn nan konsa. Ya, bon, e m pral kòmanse pa dènye pati kesyon an. M te deside, m te toujou gen enterè pou m apwoche kominote a pou yon rezon byen senp. Se ke avan tou, m se Ayisyen. Ou konprann? Men sa vle di m te toujou gen enterè, m toujou gen enkyetid de kisa k ap pase avèk Ayisyen. E Kisa m panse de kominote a? M kontan prezans Ayisyen an nan Chili. M renmen sa, m renmen sa. Men fò m trè sensè avè w. Pandan ke m renmen sa, lè m lè m kòmanse ap relasyone mwen, m kòmanse ap apwoche m e rantre nan zantray kominote a, gen plizyè konsèp, ou konprann, gen plizyè koulè nan sosyete a. M vle eksplike nou, ou konprann. Sa vle di gen yon bann jèn ki vini avèk de bòn entansyon e bon enterè, bon pwojeksyon. Konsa tou, gen de seri de lòt ki pa konnen le poukwa ke yo la. Sèlman yo la. Kòmsi se yon mòd li ye, ou konprann? Sa vle di yon foli, sa tout moun ap debake Chili, bon y ale. Konsa tou gen lòt tou, ou mande ke pou ki rezon w vini? Si l pa chanje konsèp li, li pa gen yon vizyon, li pa gen anyen, sa vle di nèg la vini, se sou menm atitid li te genyen Ayiti a, li vini avèk menm panse sa a kòmsi li toujou sou brik, li toujou sou goumen, li toujou fò, ou konprann? Sa vle di, sa fò m trè sensè avè w, m pa renmen konsèp sa a. E se si, e pa ou menm sèlman k kritike l, bon, ou se youn nan nèg ki mye plase tou pou ta kritike l, paske se si tout nèg k ap swiv emisyon an, Si Given di yon bagay, m swete ke nou pran ni de bon èy paske e youn nan nèg ki la pou kritike tou, ki pou apiye kèk bagay moun ap fè tou paske misye se youn nan nèg ki ansyen nan Chili. Pou nou pa di se li menm ki premye nèg k ap viv Chili tou, nan Ayisyen yo, men misye se youn nan nèg tou yo toujou ap rele pou al pale, pou al defann Ayisyen. Ou di mwens lè yo di yon bagay mal de yon Ayisyen tou, m panse misye se youn nan nèg k ap l ap fwase tou paske lè w di Givens, tout moun konnen misye se yon ikon li ye. E pwodiksyon an la monte. Kòman l monte? Li te monte se objektif ou di mwens se objektif yon staff? E fè pwodui dizon e pwogram pou kominote ayisyèn nan. Bon, son son ti bagay ki te toujou nan kò m. Men kòm m di w, lè m kòmanse ap relasyone m, m ap apwoche m avèk kominote a, m vin ap konn de seri de nèg ke jan m sot di w la ki gen bon entansyon, ki gen pwojè, ki gen yon vizyon de vi. M renmen sa, ou konprann mwen? Lè nèg gen pwojè de vi, ou gen yon vizyon, ou gen yon volonte pou pwogrese, m renmen sa. M se yon nèg depi se pwogrè l ye, m la. Se konsa m ye menm. M vin konn de se nèg ki trè serye, ki te gen bòn volonte fè de seri de bagay, ou konprann, ke m pwofite salye yo, e ti mesye yo Teddy, Teddy Travel yo, ou gen Tesly, ou gen Claudy, se de seri de nèg serye, nèg serye. Ou konprann, m renmen sa. Epi mesye yo vin prezante m de seri de lòt nèg ki te zanmi yo. Bon, nou vin fè yon pwodiksyon ki rele Big Master, ki te nou 8. Ok, men opa ke jou ap pase, bon, gen nèg ki vin pa ka kontinye, ki vin gen pwoblèm, paske chak nèg yo te gen se sèten biznis yo, te vin konplike, bon, yo pa. Anfèt, nou vin ret nou 6. Ok, e ide pa m, pèsonèlman, ok, se yon bagay m te vle fè l mwen menm, mwen menm. M te, m fin mache a lontan, ou konprann? Sa vle di, lè w ap analize diferan kominote, tout kominote yo kite yon bagay nan sosyete chilyèn nan. Pewuvyen yo kite yon gwo ikòn ki se gastronomi yo. Kolonbyen yo kite savè yo, plen lokal, plen klèb, plen restoran. E Venezyelyen yo ki se dènye sa k rantre a, m ap pale nan laten wi. Yeah, yeah, yeah. Pale de kominote brezilyèn nan son lòt ankò. Yo konnen, lè w pale de fèt, ou pale de brezilyen. Kominote ayisyèn nan se youn nan kominote ki pli grann aktyèlman. Poukisa k fè Nou pa ka enpoze nou. Enpoze pou n kite yon ikòn nan. Pou chilyen yo konnen ke nou gon grand valè tou. Ou konprann mwen? Yeah. M di bon, yon bèl restoran. Men m te vle pou yon restoran dansan de manyè ke pou chilyen kapab rantre konnen kilti nou. Yep, yep. Se yon pwogrè, se yon pwojè m kab di w sensèman m toujou genyen l. Se yon pwojè pèsonèl li ye. Men kijan m rantre nan pwodiksyon mizikal la? Plizyè fwa envite m nan bal, plizyè fwa m sponsor de evènman ki fèt. Men m se yon nèg m pa janm renmen mete non m. Yeah, yeah, sa bon, nou pa t konn sa. Nou pa t, talè nou pral fè w bay dè egzanp. Ou konprann mwen? E, men, m vin gen yon pwoblèm, plizyè show m ale. Show yo mal fini, m pa renmen kote yo fè show yo, paske m toujou envite moun, paske m toujou gen enterè pou Pou byen vann kominote a, pou yo wè sa ki ayisyen pozitivman. Kote nèg yo fè pwogram m pa renmen. Dizon m pap ba w manti, nan premye pwogram m ale a se te Djakout, e lè m rive, m te rive a sèten moun, bon moun yo annik rantre yo di m bon, dezole ke nou pa santi n alèz nou prale. Sa te fè m mal, ou konprann mwen. Aprè sa m al nan lòt pwogram, pwogram nan kòmanse bay, bon, men yo kanpe sou brek, goumen, bay, bon. Gon pi de se de bagay ki kòmanse, lè m ap pale m di bon, m gon ide, m ta renmen chak mwa n ap mennen yon pwogram pou kominote ayisyèn nan. M vle pou l fèt nan yon bon lye, kote tout moun, ou ka envite moun ou vle, paske gon pil ti ayisyen k ap soti a chilyen, gon pil chilyen, gon pil. Wi, wi, wi. Paske kominote chilyèn nan, an kèlke sòt, bezwen wè ayisyen, bezwen konnen kiyès ki ayisyen. Lè di nèg la vle vire a madanm ni, ou konprann, ti dam nan vle vire a mennaj li, fò l gon kote pou l ale pou l byen jwi, pou l jwi kilti nou an, pou l wè nou. Men m vin gon bagay ki, se kòmsi on egwi m santi nèg la pèfore pou mwen menn ki deranje m. Nou gon konsèp lakay nou, dayè ayisyen an gon jan l pale ki m toujou ap frennen l, ou konprann, li ap pale m, non blan sa ap gade m, blan sa, sa k blan an? Se premye jès rasis nou gen lakay nou, nou pa rann nou kont de sa. Ou konprann mwen? Moun nan pa blan, li rele, li gon non. Ou konprann, li gon non. Premye bagay ou dwe fè, se mande moun nan kijan w rele. Ou di ok, bon m rele tèl jan. N ap kontinye konvèsasyon. Ayisyen non. Moun nan, what? Ki kaka nèg sa vin pale la? Ki blan sa vin pale avè m la? Men tande l. Si w gon ti figi w konprann li, w ap di m pa konprann ou, pale pi l. Ayisyen non, li Se premye obstak nou gen, premye bagay nou gen lakay nou. Se yon sòt dagresivite ke m pa renmen lakay nou. Lè Big Master kòmanse fè pwodiksyon, yn fwa ke piblisite a kòmanse sòti, menm konpatriyòt nou gentan vle, gentan ap voye, egzakteman, gentan, a, epi se pa nou menm k ap fè bagay sa, nèg sa yo pa konn anyen sou beton, se nou menm, se sèl nou menm ki ka fè l, se sèl nou menm ki te konn fè l. Non men kritik la tou, jeneralman lè yo se ayisyen, bon ou kite Ayiti lontan, sa vle di kritik la nou konnen ayisyen se nan youn nan bagay yo pi fò. E menm jan lè m te kòmanse nan show twopikal, m kòmanse nan show sa, m konn envite atis, yo di a show twopikal bagay serye k ap regle. Pa t gen moun ki te panse jodi a m ta ka gen Givens konsa rapid. Sa vle di nan moun nan di a kiyès Hardback pral envite nan show twopikal. Lè w ap fè yon bagay isi, Se yon sosyete, se yon sosyete k ap sibi anpil bagay. E jan w ap eksplike a la, se yon sosyete. Mwen, m ankouraje w, m felisite w tou pou kouraj ou. Paske, ou menm ou se youn nan nèg, si w di w renmen kominote ayisyèn nan, nèg, bon, gen moun ki p ap kwè paske ou pa t kòmanse avè l. Men, moun ta sipoze kòmanse kwè l. Paske ou menm ou gen posiblite pou w ta fè lòt bagay, pou w pa t antre nan kominote ayisyèn nan, pou w te fè lòt bagay. Paske, pa egzanp, si w ta di w ap fè Daddy Yankee, èske w panse w gen sifizamman mwayen pou w ta fè Daddy Yankee? 3 pli gran konsè reggaeton ki fèt Chili a. E se envite sa k chita la aktyèlman. Ou ka rantre sou entènèt w ap wè. W ap pran maraton, li rele maraton reggaeton. 1, 2, 3. Nan Movistar Arena. E se envite sa k la aktyèlman. Sa vle di ou rantre nan kominote ayisyèn nan se pou eseye wè si w ta chanje bagay yo, si w ta bay ayisyen yon lòt vizaj. Egzakteman. M gen enterè m vle rantre nan kominote a, m vle. So m konn yon bann nèg ki vle, pa sèl mwen menm non. M konn yon lòt, yon bann lòt jèn, yon bann nèg ki sou bidon ki vle fè bèl bagay men se ke nou gon konsèp lakay nou ki vrèman li fè m lapèn, li fè m lapèn, fò m di w sa, li fè m lapèn. Se ke depi se ti nèg la k ap fè yon bagay, konpatriyòt la, olye ke l akonpanye l, non l vle kanpe anfas, a, ki tenten sa kapab fè? Premye bagay yo nik di, ah, pa gen grenn nèg sou beton la k ka leve Micky. N ap vin sou Micky a. Micky a konbyen kòb nou fè Michel Martelly pratikman isi? Paske gen moun ki sou dout. Sweet Micky, sweet, pwodui Sweet Micky sòti n 72 mil dola. 72 mil dola, alò nou peye ou dimwens an tou? Non. E Sweet Micky ki se djaz la. Djaz la menm, se 20 mil dola l koute. 20 mil dola ameriken. 20 mil dola. Pou n fè preparasyon pou n lwe espas la. Biyè davyon, yo vwayaje avèk 5 biyè first class. Yep. Ok, 5 biyè first class, epi 7 biyè nòmal. Biyè sòti n 34 mil dola. Men kòb sa, èske nou rantre mwatye ou dimwens nou. Non, e si n fè kòb nan Micky nou pa fè kòb. Non, m panse sa. M p ap ba w manti, sa pa yon pwoblèm pou mwen. Gen moun ki sou lè lye, moun yo di yo pa si ke kòb sa ap rantre, pratikman. Ban m di w. Wè, malgre tout sa ou fè pou, gon pil moun, olye, pandansetan nou menm n ap ba moun yo konfyans, wi pwogram nan ap fèt, gon lòt bann gwoup ki di non, pwogram nan p ap fèt. Jiskaske pwogram nan anndan, Micky anndan l ap bwè a madanm li, l ap bay blag. Gon bann moun ki kanpe nan pòt, gon bann nèg ki kanpe nan pòt, e manti, nou pral kraze bagay sa pase. E manti y ap bay moun yo, Micky pa anndan, pwogram p ap fèt. Poutèt kisa? On ti gwoup ayisyen k ap evolye nan Chili ki rele Way, nou ba nèg, yo di w pa wè? E tenten sa w vin mete, ah, nou pral kraze la, nou pral kraze la. Men pou, bon, an rele l defèt, pou defèt nou fèt nan Sweet Micky a, ou pale de Djakout. Èske ou panse Djakout la te ou de pasyon, ou dimwens ou panse ou espere yon bagay mye de Djakout? Konsèp grafik, Sa k pase TV, sèl bagay mwen m ka di n antanke Givens, gen anpil sipriz ki pral vini sou mache a. Chak jou k ap pase m ap aprann. M ap aprann kijan pou m fonksyone avèk kominote a. M ap konn de seri de bon grenn nèg aktyèlman la a, ke m pa t gen chans konnen yo, m ap konnen yo sou kominote a. Ok, e youn nan nèg sa yo, m konn misye sa fè lontan men m pa t gon apwòch avè l. E se youn nan nèg ki te kòmanse fè pwogram isit, se premye nèg ki envite m nan pwogram isit. Ke nou konnen l trè byen, se mèt radyo Kreyòl Entè, Jerry. Yon nèg trè pozitif, ki resevwa anpil kritik. Se poutèt sa m di w, lè m ap konn de se nèg ki nan kominote a, pou jan moun ap pale de yo, kounye an, lè nèg ap pale mal de Givens kounye an, bon, m pa, li pa touche m menm jan o debi. Bon, se si, Paske m wè son konsèp. Si w gen Jerry nan kominote ansanm avè w, se si w gen nèg. Paske E y a pafwa nou konn ap eseye fè yon bagay, nou dekouraje, misye se youn nan nèg ki toujou di, ey mesye nou pa sipoze dekouraje, nou menm pase plis mizè, nou sipoze kenbe tèl show, paske show sa y a pafwa, nou gen Jude Bien Aimé tou ki toujou kanpe tsay ansanm avè nou, Sak Pase TV, nèg sa yo kanpe tsay ansanm avè nou, nou gen grafik tou kanpe rèd ansanm avè, y a pafwa nou konn gen ti dekourajman, men misye toujou di mesye, M pase plis mizè ke nou wi, avan nou fè dis, avan nou fè dat, nou sipoze pa kenbe, ou gen yon gran nèg ansanm avèw monchè, m felisite w depi misye kanpe ansanm avèw, men nap pale, wap pale de kominote ayisyen an, si m ta site kèk non atis pou ou, èske wap di m si atis sa yo konn tande yo, ou di mwens ou konnen yo, yon DJ tankou Love, èske ou te konn tande misye deja? Non. DJ Love. Jossy Mix. Wi, m tande l, yo pale m de li. Jossy Mix, yo pale w de li men èske ou konn misye? Non, mwen menm si m konnen l non. Aloubès. Non. Miss Bea. Wi, yo pale m de li, yo di m pou m ka si Miss gon DJ, gon DJ fi ki jan E DJ Queen sa se Ayiti ou di. Queen. Non DJ Queen se Ayiti, alò mwen m ap pale w de atis sa yo k ap evolye nan kominote ayisyèn nan isit. Ah non Se son de atis y ap fè efò pou yo wè si yo ta monte tou men ou konnen sosyete a la pou monte avè l, si e kreyòl k ap pale li pa osi fasil pou monte. E jan de moun sa yo tou, yo pa chwazi kritike w non men m panse gen kèk moun pwòch ki ka kritike w paske w se youn nan moun, gen moun ki panse w te ka aprè Reggaeton Boys yo panse w te ka fè yon atis ayisyen kolabore avèk yon atis ayisyen pou l monte, m panse. Bon, fò m di w byen mwen menm.